N ap di bonjou, bonswa avèk tout Super Branché e Ameriken Fransè yo la, nou deja nan lise Petyonvil, kote ke nou konnen te genyen egzamen e nevyèm ane fondamantal ki se 4 jou, ki te kòmanse lendi, ki te 29 jen e k ap pran bout jodi, e n kapab di jedi e 2, e n kapab di 2 jiyè a la, nou kapab konstate elèv yo yo menm ki deja fini e soti nan brek, kote ke timoun yo yo menm, yo pral nan sal egzamen pou y al fè dezyèm egzamen ke yo genyen pou yo sibi. E nou pa konnen, nou pral wè si nou kapab pran reyaksyon nan men kèk grenn elèv pou ou, zanmi entènot de Amérique Info 7. Nou pa konnen kòman e sa ye. Zanmi m, nou di w bon bonswa, ou sou Amérique Info 7. E kòman dewoulman egzamen an te ye pou ou? Ah, egzamen an pa t twò mal non, li pa t twò mal. Sèlman nou degaje nou, nou fè sa nou ka fè. Ou konnen konsa bagay la toujou. Maten an, ki matyè nou te fè maten an? Nou te fè matematik. E apremidi a, ki matyè nou pral fè la? Nou pral fè espanyòl. Alò, deja, ou panse ke w ap reyisi? Non, èvè jan m ap pase. M pa ka pa pase. Nan ki lekòl ke w sòti? K. Benson Institution Mixte Errol Louis. Ok, dakò, nou di w mèsi zanmi m. Alò, se konsa bagay lan ye. E deja nou avèk yon bèl demwazèl la, nou pral pran yon reyaksyon. Bonjou demwazèl. E demwazèl la pè kamera, l p ap pale. Alò nou toujou, nou toujou, e nou toujou la. E zanmi entènot pou n kapab fè nou viv kòman evolisyon an li menm li ye. Deja nou deja prezan e nan Amerik. E bonswa, kòman nou ye timoun? E nou sou Amerik Info 7, di nou kòman egzamen an te ye e pandan 4 jou sa yo pou nou. Egzamen an te byen. Te vrèman. Te vrèman bon. Ok, anfèt nou te byen pase nan egzamen an. Nou te byen pase, donk nou kwè ke n ap pase e fò nou pase. Maten an, ki matyè ke nou te konpoze maten an? Matematik epi EEA. Nou pral fè espanyòl aprèmidi a la. Èske nou konfyan ke nou ap pase kanmenm? Wi, n ap pase. Alò, si n ta gen yon mesaj ke n ap voye bay lòt ti jèn parèy nou ki pa jwenn fich yo, paske nou wè chak ane toujou gen timoun ki pa jwenn fich, ki mesaj ke n ap voye pou yo? Bon, m ap pale menm. M ap, mesaj ke m ap voye, m ap voye mesaj pou yo. M swete yo jwenn fich ane, anfèt, e pa fich, yo jwenn fich ane k ap vini, epi yo byen konpoze, kwè nan tèt yo, e bon sans ki fè l. Pou yo pase. Gras Bondye pou yo. Dakò. Mèsi. Vwala, zanmi entènot, nou toujou e nan lise Petyonvil lan, kote ke gen plizyè elèv yo menm, e nou pran reyaksyon yo deja. Alò nou ap kontinye pou nou wè si nou kapab jwenn reyaksyon e kèk lòt, e nou kapab di lòt elèv pou ou. E bonjou demwazèl, kòman ou ye? E ou sou Amérique Info 7, di nou kòman egzamen an te dewoule pou ou pandan 3 jou yo. M te byen gras a Dye wi. Alò, e maten an, ki matyè ke w te fè maten an? Mwen te fè matematik, EEA. E aprèmidi a, ki matyè ke w pral fè? Espanyòl. Alò, deja ou konnen ke w ap pase? Wi. Dakò, vwala. Vwala, nou toujou la, zanmi entènot, pou n kapab fè nou viv kòman egzamen an li menm li ap dewoule nan sant de Petyonvil, nan lise Petyonvil lan, kote ke genyen dè milye de timoun yo menm ki deja pran plas pou yo antre nan sal degzamen. Byen nou konnen nan Amérique Info 7, nou se zye w, nou se zòrèy ou, nou la pou n kapab pèmèt ke ou viv kòman sa ye e pran dòleyans e timoun yo pote pou ou. Nou ap wè si n kapab pran kèk reyaksyon pou ou toujou nan men kèk timoun e nou pa konnen. Kòman w ye zanmi m? E ou sou Amérique Info 7 wi, di nou kòman egzamen an te ye non. Ah monchè, ou konnen egzamen an te trè, trè trè fasil, trè dous, tout timoun byen pase. Ok, e pandan premye jou a, ki matyè ke nou te fè? Nou te fè kreyòl avèk EPS. Ok, e jodi an, ki matyè ke nou te fè maten an? Jodi a nou fè matematik. Yè, èske jodi a nou fè? Jodi a wi, nou fè, nou pral fè, nou fè ese, kounye a nou pral fè espanyòl pou nou ale. Deja, ou rete konfyan ke w ap reyisi? Bon, ak Jezi, m ap reyisi. Ok, dakò, mèsi. Vwala, nou toujou sou plas, e zanmi entènot de Amérique Info 7 yo, e pou n kapab pote pou ou, e bonjou bèl demwazèl, kòman w ye? Nou wè w byen move, sa k pase? Egzamen an pa t alapòte w paske nou wè w byen move wi. Non, e pa sa non, se yon zanmi ki fè m fache konsa wi. Alò, ou rete konfyan ke w ap pase, e kòman dewoulman 4 jou egzamen yo te ye? Èske egzamen an te alapòte nou? Tout bagay te ok, tout bagay te ok, se bon sans li ye. Donk, n ap pase. Dakò. Se ki mesaj ke w ap voye bay lòt timoun parèy ou ki pa jwenn fich yo? Paske nou konnen chak ane, toujou, e sa toujou repete, toujou gen elèv ki pa jwenn fich. Si w ta gen yon mesaj ke w ap voye bay lòt ti jèn parèy ou ki pa jwenn fich yo, ki mesaj ke l t ap ye? Bon, sa vrèman fè m mal, men donk, se pou yon rezon. Sa ka rive se kòb yo pa t fin bay, donk sa ka rive tou, e konsa yo pa jwenn li. Men sa m ap di yo se ret fokis, dayè si yo pa jwenn fich yo p ap ka al konpoze. Ah, ok, nan tèt pa w, ou deja konnen ke ou deja nan NS 1? Nan NS 1. Mèsi. Vwala, zanmi entènot, nou toujou nan sant lise Petyonvil la, kote ke n ap fè w viv kòman pwosesis egzamen an li menm li ap dewoule la. Nou toujou prezan nan sant de Petyonvil la pou n kapab fè w viv kòman sa ye. Kounye a, timoun yo yo menm ki sanse, e n kapab di ki pral nan sal degzamen pou y al konpoze espanyòl. Nou pral eseye wè si n ka pran reyaksyon kèk lòt elèv pou ou toujou. Bonjou, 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 kòman nou ye? Nou sou Amérique Info 7, di nou non. Timoun yo fè kamera yo kouri, n ap eseye abòde. Kòman w ye jèn jan? Vwala. E timoun yo menm ki pè kamera, yo pa vle pale nan kamera laprès. Nou pa konn rezon an, men timoun yo menm ki pè kamera, ki pa vle pale nan kamera laprès. E nou pa konnen. Jèn jan, di nou non, kòman w ye, kòman egzamen an te ye pou ou? Ah, trè anfòm. Alò, ou konfyan ke w ap pase? Byen rapid. Alò, ki matyè w pral fè la? Espanyòl. Espanyòl. Ki mesaj w ap voye bay lòt timoun parèy ou? A etidye pou yo pase. Dakò, vwala. Vwala, se konsa sitiyasyon li menm li ye. Nou toujou nan lise Petyonvil lan, zanmi entènot de Amérique Info 7 yo, pou n kapab fè w viv kòman e sa li menm li ye nan moman n ap pale an la. Pa bliye pataje, abòne pou n ka toujou rete konekte, rete enfòme sou gwo medya ki se Amérique Info 7.